LKS, the best swag, nigga. Ok, bonjou, bonswa, mesye dam. Jodi a nan ti videyo sa, nou pral montre w kòman ou ka ranje yon LG ki friz. LG an konn rete ou wè ke li limen, men w pa wè anyen, anyen, anyen k ap pase nan ekran sèlman. Li nik rete li limen, ou wè l pa fè. LKS, the best swag, nigga. Lè sa se friz, se friz. M pral montre w kòman ou kapab ranje ti pwoblèm sa. W ap jis pran LG an. Gen yon bouton ki nan do l, ki se bouton pou monte volim nan. LG A64 sa. Sa se LG Stylo. Ok, w ap pran USB, w ap konekte nan dèyè l, w ap peze bouton pou monte volim nan, epi ou konekte USB an. Lè sa kounye a l ap monte sou mode download. M pral ouvri set-top box lan kounye a. Ok. Kounye a li sou mode download. Nou vle di firmware update. Pandan ke li konsa, n ap ouvri set-top box lan kounye a. Nou ouvri set-top box lan. Se Octopus FRP. Ok. La n ap klike sou Support and Options epi n ap antre modèl telefòn nan. H634. Ok. Mwen 631, men l ap chwazi bon modèl pa l la paske l konn modèl pa l la. Fè select. Ok, kounye a, n ap klike sou FRP. Ale, Android 12. Ale ankò, kounye a n ap klike sou FRP Reactivation. Ok. Kounye a l ap reset FRP lock ki sou li a, l ap retire tout sa ki sou li, epi telefòn nan ap tou mande ID. L ap bypass. Ok, n ap wè sistèm nan tankou l te mande ID, men l ap ba w aksè pou skip li. Telefòn nan pral fèmen epi pou l reouvri. Lè l reouvri pou l demare nòmal. Nan milye ke li pa t janm fin demare yo, kounye a l ap fin demare. Ok, n ap avanse. N ap avanse. Ok, n ap avanse. Ok, n ap avanse. Modèl ID m te seleksyone a, nou wè li di m li enkorèk, se pa li. Li seleksyone bon an, modèl ID LG H634. 631, li di ke li pa t bon. Menm lè w seleksyone sistèm nan, menm lè l pa bon, l ap korije l, l ap aranje sa k bon. M pa mande moun nan fè l konsa tout tan non. Ok, ou menm ki fèk vin sou chanèl sa, pa bliye abòne epi like paj lan pou w ka notifye de tout nouvèl konteni ke n ap lage. Ou wè LG a redemare, li lanse kounye a, l ap lanse sou mod nòmal pou l travèse pati kote ke li te bloke sou demaraj lan pou l demare nan nòmalite l. Si toutfwa ta gen yon bagay ke w pa konprann nan videyo sa, ou p ap gen pwoblèm pou w ekri sa w pa konprann nan nan kòmantè a jis pou nou ede w. Ok, bye bye, ciao ciao. Nan yon lòt videyo. LKS, the best swag, nigga.